Nan videyo jodi an, mwen pral montre nou kijan pou nou reyalize yon resèt, yon dlo pou nou kapab fè cheve nou pouse anpil. M espere n ap enjoy videyo sa epi n ap mete yon like si toutfwa nou te renmen l. Ok, pou kòmanse avèk resèt lan, mwen pral itilize plizyè engredyan k ap non sèlman pouse cheve an, men osi idrate l. Paske lè m montre nou dlo yo, nou konn di yo seche cheve, donk m ap mete yon idratan ladan l. Mwen ap itilize jenjanm. Jenjanm, nou konnen se yon bagay ki aktive pous cheve a anpil. Ou kapab itilize reyèlman kantite ou vle, paske pa gon mezi egzak pou kapab fè resèt sa. Jenjanm lan trè enpòtan pou li aktive sikilasyon sangin nou. Yon fwa ke sikilasyon sangin nan aktive, sa vin fè pous cheve an fèt pi fasil. Donk nou ap jis dekoupe jenjanm nou an ti mòso. Dezyèm sa nou pral itilize se yon zonyon. Nou konnen zonyon an bay cheve anpil fòs, li bay anpil volim, li ede l pouse tou. Donk n ap pran yon ti zonyon, si nou pa gen yon ti zonyon, nou ka pran mwatye de yon gwo zonyon. N ap retire po an sou li, epi nou pral dekoupe l an ti mòso tou. Apre sa, nou ap jis bezwen yon blender pou nou kapab melanje tout pwodui yo ansanm. Si nou pa gen yon blender, nou kapab pile yo, nou kapab kraze yo, nenpòt fason nou panse ke nou kapab fè sa pou nou kapab jwenn efè ke nou bezwen an. Mwen pral itilize fenugrèk, mwen ap pran yon kwiyè de fenugrèk. Si w bezwen achte fenugrèk lan, pe enpòt kote w ye, si w Ayiti, jis kontakte nan link nimewo ke mwen mete anba videyo an, kote ke w ap ka pale avèk Gladou Beauty Store, y ap kapab fè w jwenn fenugrèk lan san pwoblèm. Li nouri cheve an, li idrate l. Mwen ap itilize poud grenn de len, mwen pral mete yon kiyè de poud grenn de len, grenn de len. W ap kapab jwenn yo tou nan Glado Beauty Store. Jis kontakte nimewo nou wè m mete la a. Ok, bagay sa yo, yo idrate cheve. Se de idratan sa yo ke nou mete nan dlo an ki ap anpeche cheve nou sèk. Jan nou konn di le pli souvan, dlo yo, lè yo gen epis anpil, li fè cheve nou sèk. Donk mwen match li pou nou, pou nou kapab jwenn yon bon rezilta. Nou ap jis mete lòt engredyan nou te prepare yo ladan. Si w rive la toujou nan videyo an, mete yon like epi di mwen la toujou. Mwen pral pran yon bagay pou chofe dlo, ou kapab itilize yon chodyè. Mwen ap mete yon vè dlo chofe. Dlo sa pa gen klò. Si w vle, ou kapab itilize yon eau distillée, ou kapab itilize nenpòt dlo ki, yon idrolat, alò, ki pa genyen, yon dlo ki pa gen klowòks ladan l, ok. Kounya la, nou ap jis mete dlo ki bouyant lan, lè li fin kòmanse byen bouyi, nan blender an, pou li kapab, pou dlo an kapab absòbe tout pwopriyete 4 engredyan sa yo ke nou mete ladan l lan. Mwen pa mete l bouyi pou yo pa twò pèdi pwopriyete yo. Donk, mwen pral jis blende li pou mwen kapab jwenn sa ke mwen bezwen nan dlo an. Apre nou fin blende li, nou va jis koule l pou nou kapab pran dlo an, se li ke nou pral genyen pou nou aplike nan cheve nou. Ou ka konsève dlo sa a apeprè kèlke semèn, 2, 3 semèn nan frijidè. Si w pa mete l nan frijidè, l ap gate. Donk, si w pa gen frijidè oubyen si w pa itilize frijidè, jis pa fè an gwo kantite, fè jis kantite w ap bezwen pou kapab itilize paske li pa ka konsève. Aplikasyon an trè fasil, ou ap jis genyen pou fè cheve w an seksyon epi ou aplike l ladan l. Mwen te kòmanse flite l, li tèlman difisil, mwen jis pran dlo an, mwen vide sou tèt mwen, epi vwala. Lè ou fin vide l sou tèt ou, jis mase rasin tèt ou. Li enpòtan pou byen mase rasin tèt ou, paske se masaj lan ki ap pèmèt pwodwi an penetre, e se sa ki ap pèmèt ke cheve an kapab pouse. Ou ka aplike l nan tout kò cheve an paske li gen de kò idratan ladan l, donk li p ap rann kò cheve w sèk. Aprè masaj lan, mwen mete yon sak plastik, mwen kite l poze pandan 10 minit, epi mwen jis lave cheve m avèk chanpwen Love Afro an, epi mwen itilize Active Boucle lan, ki se yon krèm idratan pou kapab fè cheve m defini bouk yo pi fasil epi rete byen idrate. Donk vwala, se te resèt sa m te pote pou nou jodi an. M espere nou te enjoy li. Pa bliye mete yon like epi abòne nan chèn nan si toutfwa ou poko te janm fè sa. Mwen voye gwo bizou pou nou. N ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!